la di l pa konn pyès moun isit. E ti jennonm sa l t ap fè avè l la? Hehe! Eze. Ey, Fouco, apa w ale menm yon beze w pa ban mwen? Antouka, yon lòt lè. Dakò. M ap rele w. Ok. Glo. Kòman w ye cheri mwen? Mwen trè byen. Depi aprè mwen pa w mwen gade kòman w ye, mwen pa wè w menm ou pa sòti. Mwen la wi. Kote w ta pral la? Sòti m ta pral sòti wi. Ou ta pral rive pi ba? Wi. Kòman jounen an ye? Pa mal non, yo byen. Sa w fè? Anyen. Hey pitit m gon ti tèt zen pou m ba ou. Ki zen sa pitit? Oh oh, sa w gen w cho konsa? M di w m ap di w yon bagay ou gentan pi cho pase m. Kòm se sòti nou ta pral sòti, n ap tou pale sou wout la. Epi pa gen pwoblèm cheri, n ap pale. Oh madanm, ya m pa janm wè w. Ah m la pitit m pa soti. E sa w genyen? M pa gen anyen non. Oh, ou te li twò brèf konsa. Oh m pa gen anyen non pitit. Ok, chaje. Enhen, di m sa w regle non. Ah m pa regle anyen ou konnen m la. Ebyen ok, n ap wè. Ebyen ok, dakò. M konnen nou wi. Dakò. Oh, poukisa w di sa? Non, se pa pou anyen, pa avè w m ye non. Ebyen ok, dakò. Bonswa medam. Bonswa. Demwazèl. Ou menm ou rele a? Non, demwazèl sa. Kisa demwazèl sa ale a? M pa konnen non. M panse l gen pwoblèm. Non, se sèl mwen menm ou rele. Non, m panse l te ka tann ou. Pa konnen la. Kòman w ye menm? Mwen trè byen, gras a Dye, ou menm? Ok. Ou panse sa etranj paske lòt jou m t al lakay ou an m pa t ka pale avè w? M te anvi pale avè w wi, kòm m wè w pa t vle pale, m te oblije ale. Jis se pa fòt mwen. Sa k pase? M te jis pa t anvi pale lè a. Poukisa? Paske sa m t al fè a se pa li m te jwenn. Kisa w t al fè? M te jis al mande w pou sè w lan epi lè m rive se pa li menm m jwenn. Bon, ou wè m, ou te ka pale ansanm avè m, se sè m. Non, sa enfòmasyon w t ap ban mwen yo te gentan ban mwen paske yo te di m. Ou te di m sè w la pa la. Sè? Fò m ta met yon nèg sou pwojè sa a. Ki nèg m ta rele la? Manyen kontwòl ap boule. Kiyès, kiyès? Ta tcheke kòmando non, kòmando e mafya li ye, li ka pa sou pwojè a. Ban m tcheke Jerry. M eseye rele misye. Yo! Sa byen la man? Ou konnen nèg poze men. Sa sa kap bay? Ou konnen m la, m solo. Fè silans menm. Ban m di w non. Yon bagay m te vle di w papa. Monchè yon pwojè menn m apèn genyen nan menm men li pa ka fèt pou kò m. Sa vle di m bezwen yon nèg pou m just envite sou li. Yeah! Ebyen sa m ap fè, m mèt tcheke w oubyen kilè n ap pran randevou pou m pale sou sa? Ebyen pa gen danje. Chouchou di m lendi. Pa gen danje. Lendi a 3 zè. Yeah. Ok frè. M pa regle anyen ki serye, ou menm kisa w regle? M pa regle anyen ki serye. Jis, ou konnen. N ap travay, pa plis. E ou konnen dènyèman lè m t al lakay ou, ou te vrèman epate m, so e sa k fè m pa t ka pale avè w. Vrèman? Wi. Chaje. E poukisa w pa t vle pale ansanm avè m? Non, m toujou pa t nan pozisyon pou m te pale jou a. Chaje. M panse, kòm demwazèl la ale, m panse l t ap enpòtan si w te ka ban m kowòdone w pou n te ka pale plis. Ok, ban m rele demwazèl la, m di l ke m nan andwa kote nou te plase randevou a. Bonswa. E kòman w ye? Ok. Ban m di w, m kote a wi. Kote nou te bay randevou a? Yeah, sou wout la. Pa gen danje non. Nan konbyen minit ou ka rive sou mwen? dakò. Oh oh, demwazèl. Wè, m pa gen okenn pwoblèm avè m, wi. Ki pwoblèm m gen ansanm avè w? Lotrejou, m kwè Glody w ap chache m kot m salye w, ou pa reponn. Sa m gen avè w? Pale m sa m gen avè w. Kisa w ye? Zanmi m ou ye? M pa konnen non, dayè m vin jwenn ou lakay yon zanmi m, salye w, ou pa Ou lakay yon zanmi w? Wi, zanmi m. Ou te vin dè manje? Wi, dè manje m te vin dè rapòte ba ou. Te rapòte pou mwen? Menm kote a mwen, m pa t ap janm manje nan men fanm sa yo. Ehe, kounye a w p ap manje yo ankò. M manje nan men yo. Ehe, kokorat. W ap di m sa w gen avè m. Gade l. Woy. Woy. Makrena. Woy, medam, sa nou gen la? E pa yon makrena sa, li va pase. Espès sa, espès sa kwè m ap pase. Li kanpe m sou wout men m pa ka rete pale ansanm avè espès sa non paske fò m ale. Gade, m ap kwaze avè w tande. M ap kwaze avè w tou. M ap fè w kite. M ap kwaze avè w. Vòlè nèg, tout nèg sou kazyè l vin pran tout. Yo! Bon, kote w pral la men? Ye men. Abitye wè nan lè sa non papa, sa k pase? Ou konnen m gon betiz m ta fè m chwazi. M al wè randevou nan lè a. Ou di m la, ay de pasaj m ye nan lè a m sot la, m sot kot yon nèg la. Ah, mwen se kot mè a ou soti. Non monchè, m pa pase kot mè a, sa fè lontan. Yo, epi m pa konn abitye wè w la men. Ay di ti randevou. Alèz monchè. Kèt. Fò m jere game sa. Alèz epi li pran tan papa. So, w ap tann li la? M ap poze. M ap tann li la e li gentan di m l ap rive sou mwen. Sa vle di m pa ka twò konplike si baby a twò so m pa ka rete. Lage, bon non. N ap pale papa. Yeah. Ban mwen nan baz. Yeah, pa chaje. Ou konn nimewo m tou, rele m. Ah, ok, frè, m ap fè sa. Yeah. Se sa k genyen menm, a pa janm wè fanm pase bò isi a. Ah, isi a raz vre papa. Ou nan fanm toujou? Men sa k genyen. Aprè sa w fin pran ou nan fanm toujou? M nan fanm. E sa di kou menm. Aye di, aye di, wè avwe w gaye m nan baz. M p ap tou vin gaye m nan menm non papa. M bay fanm vag wi. Men m pa pase la ankò non. Ok mesye, ann bay sa vag. Paske m pa ta renmen gaye yon lòt fwa frè. Frè m ou ye, m pa nan gaye w baz. Nou kite papa, sa fini frè m. Alèz. M ta swete sa pa repete ankò. Non baz. M konnen w fèzè. An palan de sa baz, an palan de sa, kòman w ap jere bagay yo la? Kisa? Aktivite yo menm. M pa gen anyen pou m di w papa. Ou fèzè twòp frè m. Ah bon, pa konsa non papa. Se meyè upgrade, meyè upgrade. Oh, gen milyonè. A gen se. Frè chè l ap boule. A gen sa gen. Frè chè l ap boule sèlman. Ou genlè fèk desann. Poukisa menm? Ou gen moun ki sot nan peyi etranje? Non, ou toujou sou pale kaka ou menm. Non, misye toujou sou. Sa se yon bagay ki senp, ou pa t konn fè konsa. M t ap pase, yo pa di non non. Misye sou kwaza fanm nan. Nèg m kwaza fanm nan. Yo. M kwaza fanm nan men. Yo, kè m kontan. Amou lajwa vre. Wozanj. Kontan ekri nan figi misye. Wi. Si w te fanm, fanm, fanm. Yo, m kwaza fanm nan men. Yo, ou menm. Non, men m pa fanm. Pwoblèm ou menm se lè moun ap pale de bagay sa. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M la pou m tande sèlman pou m anime. Pa gen pwoblèm. Nou mèt pale mesye. Nou mèt pale. M kwaza fanm nan, yo. Menm si sa. Ou wè m kwaza fanm nan lòt jou m pa t ka pale. E pa pale m pale. Ou sot met ton. E pa pale m pale non men. E pa pale m pale. Men m santi kè m an jwa. Kè w bat fò. Oh, ou gon sansasyon. E mwen pou di w. Yo, men m pa renmen fwe nan koze moun non. Pa rantre nan koze. Ok, m ka rantre, m ka rantre, m ka rantre mesye. Ah mesye, nou pa ka, nou pa ka, ah mesye. Ah nou pa ban m pale. Èske w pa gen sansasyon vre? Ou renmen rantre nan koze moun, ou renmen gaye? Tout moun gen sansasyon frè. Ou menm monchè. Eskize m, m pa t konn. M pa ba w manti. Gen bagay. Gen bagay pou m pale. E ou menm k ap fè chè tou menm. Ti manzè, talè, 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 mwen menm nou konnen fò m poze kesyon. Ti manzè anfòm? Sorry. Sorry pou poze, misye toujou, sorry pou poze kesyon. Misye fò l konnen, fò l konnen. E pa fòt ou. Sansasyon. W ap fè moun wont. Sorry pou poze kesyon an. Se kesyon de sansasyon, sansasyon. E vre, e vre. Yo, m pa konn misye menm non menm. Talè a m ap di pa janm gon ti fanm ki pase nan zòn nan. Men youn k ap vin anlè a papa. Yo, ou wè fanm nan ap vin anba menm? Wè, wè, wè. Mesye, mesye, mesye. Swiv yon aksyon. Poze san nou, swiv sa k pral fèt la. Anime. N ap swiv. Tann, mwen pa tache gad fanm non. Men n ap swiv li konsa. Tande, bann regare. Bonswa, madmwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. Ou anfòm? Wi. Eskize m wi, si m deranje w. Wi, nan kisa w ap deranje m nan? Non, se jis yon aksyon m sot wè la, m ta renmen pataje l avè w. Yon aksyon? Ki aksyon ki la? Yon patnè mwen, manzè ap pale avè yon ti dam epi l jis peze dèyè l. Ey, m pa vle w jenòm. Pa t gen aksyon, pa t gen aksyon ki te fèt ankò aprè sa? Non, m pa t kwè non, ou te wè yon lòt. Nou menm jèn gason de nos jours, m ap fè nou kite, m ap fè nou respekte jèn fi tande lè nou la pa. Bebe, on senp bagay m pran pou banm gwosè kanon sa. Gade souflèt. Kèt men, m pran. Non, jèn. Ou pa bezwen ap ri, nou pa konn sa. Talè, talè, ban m wè bo vizaj la. Ah, ou sonje? Lasè. Ou pa bezwen ap anime lè w pran la te pi mal. Ou sou moun. Mwen m fè on aksyon. Ou menm ou pran kout flè, Non. plis kalòt. Non, mwen, Ou pa bezwen ap ri, monchè. Se pa de moun, se koni Alèz, alèz. Bèl souflèt ou pran la. Bèl souflèt, wi. Ou gen, e sa Dezine ou pa konnen an? E sa w ap fè a la? Yo, shit! Nou pa gen vibe, tande mesye. Non, Nou pa gen vibe. Nou pa gen vibe. Non, ou bèl souflèt. Ou di nou pa konnen, sa nou pa konnen an. Ah, pa serye. Ou bèl souflèt, ou pa koze. Sa pa anyen. Gade mizè ki te desann. Menm jan nou te piti, Vin chita monchè, vin chita, vin chita men. Menm jan nou bay an retou, pa vre? Kisa nou bay an retou a? Peze dèyè l. Peze dèyè. Peze dèyè, on souflèt. Sa w te fè egare. Non, ta e madanm li ye li menm. Oh. Ou t ap tire sou misye? Ou t ap fout misye kat. Eh, frè. Fout egare. Ou gen nè. Non, pa sa menm ou Ou pa gen fòs ou bay kalòt la ankò, mezanmi. Alèz mwen. Sa pa anyen menm, pa egare. Vin chita men. M chita. Vin chita men. Ale monchè men. Yo. Jou sou moun. Ou pran gaz frè. Gade. Kandida m ye. Jou sou moun. Èske se kandida m ye? Jou sou moun. E sa n ap fè son jou. Gade, gade, al pran bene. Egare la. Machwè w anfle la. On va nan desann, on va yon ti verite. Ou al repoze, frè, al repoze, al repoze. Ou fatige. Non, la sèk, la sèk. Si w pa mouri, n ap wè demen. Yo, afè nou ye, papa, al benyen baz. W ap gen mal mouton la, tande, papa. Machwè w anfle. Ah, li te sou moun wi. Sa sèk li ye. Kèt. Nèg sa yo pa nan sans mwen non, sa nèg sa yo ap fè la menm. Sa yo, shit man. Fò m fè, fè m fè atansyon wi. Sa yo pa nan sans mwen menm. Oh, fò m veye nèg yo. Epi Wendo pa bezwen bay tèt ou pwoblèm baz. On lari ou ye, lari nèt. Ou gen kontwòl echannmay la baz. Ou pa fè sa. Kòman m ap mal pase a? Gade figi m. Èske nou pa konn? Gade nou pa konn. Gade èske nou pa konn moun? Gade nou pa.